Bonjou, bonswa, sa pral depan de kilè wap gade videyo a. Depi w wè vizaj sa, ou wè se A la découverte d'Haïti ki antre lakay ou. Sa fè anpil tan ou pa remake videyo sou chanèl A la découverte d'Haïti. Pou dè rezon teknik, nou te oblije pran yon poz. Ebyen, pou lane 2024 la, nou antre non sèlman pou n kapab swete w pase yon bon lane, e konsa tou pou n kapab di w, pa bliye jodi a se premye janvye, jodi a fè nou 220 ane depi n ap fete endepandans nou. N ap mande nou pou n kapab rete konekte avèk A la découverte d'Haïti paske pou nouvèl ane sa a, nou pwomèt a tout abòne nou yo ke n ap montre yo plis kote nan peyi a. N ap pèmèt yo fè plis dekouvèt e n ap pèmèt yo tou fè plis konesans avèk kilti nou. Nou se Ayisyen, nou pa ka neglije kilti nou, menm si w ap viv aletranje, menm si w ap viv ann Ayiti, li enpòtan pou w kapab familyarize w avèk kilti w. Pou nouvèl ane sa a, nou angaje nou, nou bay tèt nou misyon pou n kapab fè w dekouvri bokou plis bèl bagay ki gen nan peyi Dayiti. Se pou sa n ap mande w pou kapab rete konekte, si w poko abòne avèk chanèl la, n ap mande w pou kapab fè sa kounye a la. Pa sispann pataje A la découverte d'Haïti avèk fanmi, avèk zanmi, pou yo menm tou kapab fè bèl eksperyans sa. Nou panse ke se yon eksperyans k ap itil. Pa sispann pataje A la découverte d'Haïti avèk fanmi, avèk zanmi pou nouvèl ane sa, pou n kapab fè anpil bèl dekouvèt ansanm. N ap mande w èske w pare pou n kapab fè bèl dekouvèt sa? Nou di w mèsi paske ou toujou sipòte nou avèk yon like, ou toujou pataje chanèl A la découverte d'Haïti. Mèsi.